Sa mwen, nou bèl ènmi la, wi. Yo baz, m pa vini, m tèlman prese la, yon enfòmasyon m ap mande w. Ou pa konn kiyès ki pi bon doktè nou? Ah, bon, moun, ki pwoblèm ou gen la? Monchè, m gen yon gèp ki gen yon ane depi l mòde m nan zòrèy, men l pa janm fè okenn efè. Oh, nan zòrèy ou menm? Bon, bon doktè k bon pou sa, menm. Ki doktè sa baz? Bon, bon enfòmasyon bay misye a byen. Misye ret nan ti ri anba la. W ap nèk desann, w ap prale tou dwat. Epi ou santi ou di m prale tou dwat? Ou pral tou dwat, epi w ap gad nan bò sa, w ap wè yon kay jòn. Non, yon kay wouj grena. E ki gon baryè jòn abriko. Epi ou mèt frape misye ap vini. Ki misye ye? Kòman misye rele? M pa chonje non misye byen. Men misye gon stand ladan l. Non, Doktè Stanley. Ok, yo konn fè emisyon pou misye. Wi. Misye, m byen ba w enfòmasyon an, w ap desann tou dwat, anba, w ap gad nan bò sa, w ap wè yon kay wouj grena ki gen yon baryè jòn akote. Ok, ok, ok. Sa k renmen avè w toujou ap ou toujou ap bay bon enfòmasyon. Epi baz, misye, yon bon doktè li ye. Sa w di m fè obeyi. Obeyi. Ale frè m. Bon bagay ou ye, m toujou di sa. Bonswa dòk la. Mèt antre. Anfòm dòk la. Soti la, soti la, manke pa jwenn mwen la. On ti pwoblèm gen la dòk la. Ki pwoblèm? Ou byen anfòm, pa gen pwoblèm monchè. Dòk la, jan m pale avè w la, m se yon nèg ki vrèman malad. Men maladi a m pa twò santi l. Ah, ok, ki maladi ou gen la? Monchè, dòk la sa fè yon ane. Yon ane, oh, yon ane, yon ane. Depi yon gèp mòde m nan zòrèy. Men, m t ap esplike yon zanmi m sa. Dan pa t janm retire, kounye a, men m pa janm santi anyen. Zanmi m nan di konsa, wè zòrèy la men, men zòrèy la wi men. Zanmi an di konsa, fò m ta al wè yon doktè, se pa sa m ta nèk rete konsa m mouri. Ah men chita la, chita la, chita la. Ou ka fè m bon dòk la. Zòrèy la. Men ni dòk la. Li pa fè m mal non dòk la. Ready? Li pouri dòk la. Mwen vle mouri dòk la. Daprè tout rechèch mwen fè. Bon, dòk la. Tout sa m fè, mwen. Se zòrèy la ap oblije koupe. Kote ou jwenn koze sa w di m dòk la? Non talè dòk. Ban m esplike w. Osinon l ap pouri tout tèt ou. Dòk la, lè m te fèk, lè gèp la te fèk mòde m nan, m pa t janm santi, kou m vin lopital yo bliye di m koupe m ap koupe l. Dòk la pa fè m sa, chache papa w fè koupe zòrèy li tande. Zòrèy mwen te vin koupe, fo doktè. A pran pòz, m montre w. Bon, peye djòl li. Mwen dòmi kay mwen. M pral fè l peye djòl li. Misye pa rele m. Yo! Oh, m gentan wè ou menm monchè. Haa, gon ti vakabon k fè m pran tan la menn. M voye misye kote w la, misye, ah misye fè kè m sote anpil menn. Yè, yè, yè. Wè, m voye misye, m bay misye enfòmasyon lakay ou, m di misye ou s on doktè. Fè misye peye djòl li menn. Yè, misye gon gèp ki mòde l nan zòrèy mwen. Fè pòz ou, oke. M pral di w sa w pral fè. Fè pòz ou pral sòti nan kèlke minit la, misye ap rive lakay ou a. Yè, fè pòz ou pral sòti, epi misye ap gentan devan pòt la. Misye yon nèg ki mache vit. Ok, w ap jwenn a misye. Fè tout sa w konnen pou fè menm. Alèz. Met bagay sou mwen. Mwen met yon gwo chemiz sou mwen, sou mwen la, pou m tann misye. Enben ok. Mesye, men djòl li la, m pral tann misye k ap vin kote m la, m pral kabicha misye.